Medam e mesye, gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Sa depan de ki kote, ki lè nou pral gade, nou pral tande videyo sa. Aben, ou sou Elfonel TV, yon rezo k ap chèche enfòmasyon nan tout kwen peyi a pou ou. Aben, nou rive ann Ayiti, dosye kòripsyon, LONA, ULCC frape trè fò, yo rive sou Reginald Boulos, Chesnel Pierre e Youri Latortue. Kòm kwa, se nèg sa yo kòm sitirè k ap benyen kò yo nan kòripsyon. Aben, aktyèlman la, nan moman sa a la n ap pale la, Reginald Boulos, Youri Latortue nan pwoblèm. Nou pral tande yon ekstrè, yon ekstrè nan rapò ULCC a pou nou tande kòman sa te ye. Mezanmi, gen koze dans la République. Pharma. C'est un dossier qui est lié à la construction d'un réseau de supermarchés et de pharmacies. Li baze sou yon prêt hypothécaire avec un taux référentiel, paske objektif final ONA, se pou pèmèt a anplwaye l pou l achte medikaman e pwodui alimantè a yon pri vrèman redui. Sou baz sa a, Walter, gen 770 milyon de goud ke ONA debloke e kòb sa men kijan li dispatch. Anfas sa la. M salye yo paske yo okouran deja. Men w konn kouman peyi sa ye. Lefèt ke w pale la, kounye a si m al achte nan makèt la, mèt makèt la gen dwa ap gade m mal. Nou konn bagay sa. Paske ou pa gen dwa pou pale de sa. Men ou bliye se jounalis ou ye, ou pa konnen. Donk tout dosye a, si se yon lòt kote k pale, si Valéry pale, pa gen pwoblèm non. Men kòm se anfas la m ye, ou konprann, yo kapab fache. Men m dezole, se pa di m ap di yon bagay, e pa yon manti m ap bay sou yo, se di m ap di. Nan 770 milyon an, epi si se yon bagay, okontrè, m ap tou pwofite envite yo pou yo vin pale de sa, si yo gen avoka pou yo pale de sa, paske yo gen dwa pou yo defann tèt yo. Gen 220 milyon yo bay Extra Market anfas la. Pwopriyetè a, misye rele Albert Christian Claude Jean Louis. Gen 70 milyon yo bay a sipèmache Gonayiv la, ki gen kòm pwopriyetè madanm Carmen Immacula Cantave, manman Youri Latortue, ki se ansyen senatè e chèf pati politik AAA. Twazyèm kòb la, se 480 milyon yo bay a Delimart, ki se gwoup Reginald Boulos. Pandan dosye a ap vanse, manman senatè Youri Latortue, dosye m ap li a la e dosye ULCC a m ap li wi. Manman senatè Youri Latortue, ki se madan Cantave, li deziste. Li di l pa ladann ankò paske l pa gen ase de garanti. E ankèt la, yo pèmèt ke konstate nan ke pwogram sa a, li te konsi pa mesye Reginald Boulos. Atansyon, konsepsyon Reginald Boulos. Sepandan, atansyon, sepandan, je crois que dans ce dossier, l'ULCC péché. De les conversations que j'ai eues avec monsieur Reginald Boulos, et c'est à Boulos de le dire, se pa mwen ki pou vin site non moun, la conception du projet te fèt par un homme d'affaires, un homme du secteur privé et actuellement qui a un parti politique, un mouvement politique. Je ne citerai pas son nom parce que lè Reginald t ap pale avè m nan, se pa mesaj li te ban m pou m te di. Donk, sa k fè m t ap pale avè l tou, paske anfèt, nan dosye sa, mwen te bezwen ke Reginald vin reyaji. E Reginald di mwen, li genyen moun k ap reyaji an se sans, m te pale avèk Mèt Madistin ki gen yon emisyon espesyal ke l ap vin fè avè m sou lansanm dè dosye prezante pa l'ONA, l'ULCC, etsetera, konsènan kliyan n ki se Reginald Boulos. E kankou m di a, yo te di e li k konsevwa dosye a. E se li ki te prezante dosye a bay ansyen direktè ONA ki se mesye Reynald Benjamin, men Benjamin te rejte pwogram sa. E 2 semèn aprè lenstalasyon de Mèt Chesnel Pierre, de triste mémoire, pwogram sa, Chesnel aksepte l. Aprè rapò pwodui pa ULCC, Selon ULCC, les critères d'éligibilité n'ont pas été respectés. Sa vle di enstitisyon sa yo pa t gen dwa prete lajan sa a. Men sa ULCC di. Li di premyèman, nan kad dosye sa a, mesye Jean Louis de Extra Market, li te dwe bay kòm frè dosye 5 milyon 200 goud, misye vèse sèlman 660 mil goud. M ap reprann dosye ULCC. Dezyèmman, pou Delimart, li te dwe bay 11 milyon 536 mil goud kòm frè, li pa bay on goud, selon ULCC. Pou Ferme la Tortue, se yon dosye ki inegzistan, l'ULCC pa jwenn anyen ki gen rapò avèk Ferme la Tortue, sèlman yon lèt ke l jwenn, ke ona voye ba li. Yon lèt sèlman. M ka konprann sa, piske e pa fèm nan ki te odepa nan negosyasyon an, se te dosye manman n nan pito. Donk, fèm nan, se o kou de wout, aprè manman fin deziste, mesye Latortue pran l. Men yo kontinye tou pou yo di toujou, fèm nan te dwe debouse kòm frè 1 milyon 500 mil goud, sèlman, non, e fèm nan pa debouse anyen. Nan sèlman dosye de frè pou yo te debouse a, Lona pèdi 7 milyon 863 mil goud. Mentnan, l'ULCC fè konsta e deside pou l swiv tras lajan sa. Sa l konstate, pa gen okenn anplwaye ona ki benefisye de pwogram sa. Kote pou ta achte medikaman mwen chè, lè yo parèt nan makèt la pou yo achte epi pou yo ba yon pri preferansyèl, pa gen sa. ULCC di sa. Dezyèmman, Mesye Albert Christian Claude Jean Louis, ki se pwopriyetè makèt la, li resevwa 32 pousan de fon an, swa un montant de 70 millions de goud. Kòb sa a, daprè ULCC, li pa envesti l nan anyen, misye peye dèt pèsonèl li avè l. 70 milyon pou fèm Leyogàn nan, ULCC di gen 95 pousan ke senatè a itilize pou l peye dèt li, e rès la, li mete l sou kont AAA. Kòm kontra a selon ULCC se yon kontra denatire, e ULCC konkli se yon ka de détournement de biens publics. Pou ULCC, lajan sa a dekese à des fins de détournement. E yon pati nan kòb la te dekese pou peye dèt pèsonèl nèg yo. ULCC kondane Chesnel Pierre mò a, d'abus de fonction. L'ULCC condamne Youri Latortue d'influence, de trafic d'influence. Li di egalman ke l denote nan dosye a, nan ankèt ke l ap mennen, relasyon ki te gen ant Youri e Chesnel, ki te nan menm pati politik. Pou Reginald Boulos, je ne comprends pas trop ce que ULCC dit a, infraction assimilée. E sa yo di pou Reginald Boulos. M pa konnen. Donk, ULCC mande pou mete laksyon piblik an mouvman kont mesye sa yo. Donk, ONA Caribex. Nan dosye sa a, ONA l achte yon ansanm de veyikil san apèl dòf nan Caribex. M kwè Caribex sa e Mazda. Le dossier c'est qu'en fait, Caribex te dwe l'ONA 22 millions de goud. Olye ke Caribex remèt l'ONA 22 milyon an, yo fè ONA achte 16 machin pou yo kapab akite de dèt la. E sa fèt san apèl dòf. E nan dosye sa a, ULCC mande a jij yo pou yo pran mezi kont direktè jeneral ONA, y akize l de pratik komèsyal entèdit e konplisite de pasasyon ilegal de mache piblik. Dosye 2, le dossier de Port-de-Paix. Se yon dosye ki lye o fon, fon yo rele Petro-Caribe a. Il s'agit de 5 milyon dola ameriken. Sou gouvènman Martelly-Lamothe, gon vas pwogram ke gouvènman mete sou pye pou fasilite pouvwa, kankou nèg yo, e Lamothe te konn di l, ateri. Ou sonje bagay sa, pou Lamothe ka, pou gouvènman ka ateri. Nan pwogram sa, gon dosye yo rele Plan spécial de Port-de-Paix, kote gouvènman an ta pral travay sou réhabilitation du parc Capois La Mort. 2, construction de la route Myriam 1 et 2 jusqu'au Carrefour Gris-Gris. 3, construction de complexe multisport à Mòn Kayo. 4, réhabilitation des canaux et bétonnage de la Tanderie. 5, réaménagement de deux places publiques. Moun ki te an chaj dosye sa a, selon rapò ULCC a, se sekretè jeneral primati a lepòk la, misye rele Lucien Francoeur. Nan dosye sa a, ULCC konstate ke mesye Ali Adam, ki se responsab a lepòk de UCLPB, li te vèse 60 pousan o kontraktan e kòb li te dwe bay a moun ki pral fè travay sa yo, se te 30 pousan selon sa lalwa di. ULCC konkli ke Lucien Francoeur li fayi a misyon an e ULCC mande aske yo mete laksyon piblik an mouvman kont mesye Adam e un certain Grégory Saliba pour détournement de fonds publics. E Harry Adam li menm, se pou abus de fonction et passation illégale de marché. Lucien Francoeur et Amiot François comme auteur et co-auteur de trafic d'influence. Grégory Desravines comme instigateur de trafic d'influence puni par la loi du 12 mars 2011 portant prévention et répression de la corruption.